Guys, kòman nou ye? Jodi a la, nou pral fè yon ji kawòt san dlo. Ji sa bon, spesyal pou moun ki travay nan nwit, ki pèdi nwit, ki manke san. Paske ji a se yon ji san dlo, yon ji spesyal, m pral moutre nou kòman m fè l nan machin. Men machin nan m pral peze kawòt la. Machin sa, m ap peze kawòt la, men kote ji kawòt la ap tonbe san dlo, pur. Men kote ma kawòt la pral tonbe pou kò l. Sa se kawòt la mwen genyen. Mwen gen yon jenjanm. Mwen genyen 2 sitwon vè. Mwen genyen yon siwo myèl. Mwen gen yon kokoye sèch. Mwen gen yon lèt kanasyon. Kounya la, kawòt la m pral foure la. Nou pral wè kote m ap peze kawòt la desann san dlo. Si ou menm ou pa gen machin nan pou fè l, ou kapab graje l. Si w pa vle graje kawòt la ak kokoye sèch la, ou kapab blende l. Sa depan de ou. Men machin nan, guys. Swiv avè m, nou pral wè kòman mwen pral fè ji a san dlo. Ok? Nou wè, guys? Nou wè? Byen fasil. Nou wè? Nou wè, guys? Ji a tonbe san dlo. Nou wè li? Men kote ji mwen ap tonbe. Nou wè, men ji ap tonbe san dlo la. Men ma a pa dèyè. Nou wè li? E m ap mete kokoye a nan ladann san dlo tou. M pral pase kokoye a menm jan nou wè m fè a. Ak kawòt la, se konsa m ap fè kokoye a tou. Ok. Guys, kounye a m demoute machin nan. Men machin nan m sot peze kawòt la. Men kote ma kawòt la sòti pou kò l. Nou wè li? Men kote ma kawòt la sòti pou kò li, m pral jete l nan fatra. Ok? Swiv avè m, nou pral wè kòman m pral montre nou jan machin nan ban mwen ji kokoye sèch la ak kawòt la san dlo. Ok? M mete siwo myèl la deja. M ap mete lèt la ladan l kounye a, guys. Guys, kounye a ji a fini. Men ji a san dlo. Ji kawòt, jenjanm, sitwon, kokoye sèch, lèt kanasyon san dlo, guys. Ji sa bon pou moun ki anemi, ki travay de nwi. Men machin nan. Mwen sot blende l la. Men li. Ji a san dlo. Kawòt san dlo. M pa mete dlo. Mèsi pou tout moun ki gade videyo sa. Ban m yon like. Epi mèsi pou abòne m yo m gen. Mwen m kòmanse gen anpil abòne. Kontinye. Antre nan fanmi an. Nou pap regrèt. Ok guys?